Dòk la, kounye a ou mèt fè operasyon an, paske se ou ki al dèyè papa. Lè l fini, w ap sèlman mete ke a pou li. M p ap ba w manti, m pa santi m bwav pou m tire bèl timoun sa avèk men m non. Ki bagay w ap di konsa dòk la? Se yon doktè ou ye wi. Sa vle di, jan w ap pale la a, poko janm gen yon moun mouri nan men w pandan w ap fè l operasyon? M p ap ba w manti, kòm se timoun ou ye petèt ou pa rekonèt mwen. Men depi lè m ap travay nan domèn nan m poko janm gen yon pasyan mouri nan men m. Se sa k fè m pè pou m fè bagay sa. Bon, ala doktè fò papa! Ebyen jodi a w ap resi fè mal nan vi w. Sa k fè w gen kè di konsa? Bon yon jèn timoun tankou w, ou pran plezi nan malè lòt demwazèl la, ou vle pou m touye l? Dòk la, pouki tout pale anpil sa yo? Èske w pa t konn kisa w te vin regle la menm? Se yon operasyon w vin fè wi, degaje w pou fè l oke. Mwen di w non, m pa deside touye demwazèl la. Kòm ou gen papa, pou jan m konnen papa w renmen w, ou panse papa w t ap janm dakò pou yon moun fè w kalte bagay sa a? Dòk la, ebyen di m kisa pou m fè nan bagay sa a, paske se ou menm k ap fè operasyon an. Si se mwen ou menm, m t ap ba l yon piki anestezi. Non, piki anestezi a p ap ka fè anyen pou li. Rezon ki fè m pa deside ba l anestezi a, depi piki a fini, san operasyon an poko fini, demwazèl la ka fè gwo bri anndan an. E si l arive fè gwo bri nenpòt moun k ap pase ka tande, li p ap bon pou nou. Si toutfwa e tire yo tire l, l ap pi bon. M ap kouri fè operasyon an pou m ka pran kè a byen rapid. Ah oke dòk la, m wè sa w ap di a, ebyen pa gen pwoblèm, m pral veye avata deyò a pou l ka vin tire demwazèl la pou mwen. Degaje w fè sa vit pou m ka gentan pran kè a lè Max vini pou m ka mete l pou li. Pa bliye lè w al kote avata a, pale avè l pou l pa tire Mia nan pwatrin, paske si toutfwa l tire l nan pwatrin gen posibilite pou kè a enfekte. Doktè. Kòm ou di m ou gentan bay Sendy bwè pòsyon maji malediksyon an, kounye a ou mèt rete kalm, paske Sendy p ap ka disparèt ankò. Ou te di m sa deja wi Klochèt. Se youn nan rezon ki te fè m fè tout sa k depann de mwen pou m te kapab fè l bwè l. Se byen sa Clara. Daprè jan bagay la pwale la Sendy pwal nan pwoblèm. Sa w pwale fè Klochèt, sa se twokèt la, chay la dèyè. Lè jou a rive l panse l pwal disparèt, poutan l pap ka disparèt paske l deja pèdi tout fòs yo. Non Clara pa di sa, tout pouvwa Sendy yo pa pèdi, fòk ou veye l, sèlman li pa ka disparèt ankò. M konprann sa w di a. Ebyen kòm li pap gen pouvwa pou l disparèt ankò, sa m pote fè, m ap fè yon plan pou m fè lapolis arete l sa w panse? Non Clara ou pa bezwen bay tèt ou manti sa. Sa w di a la ap parèt difisil, paske arete Sendy se pa yon bagay k ap fasil menm. Sa k fè m pap ka fè yo arete l la? L ap difisil anpil Clara pou w fè sa. Paske Sendy entèlijan anpil, tout sa l ap fè li fè yo avèk kalkil. Ou pa bezwen mete sa nan tèt ou paske li p ap posib. Ebyen, Klochèt, m ap eseye tante chans la kanmenm, paske Sendy fè twòp bagay mal, fòk li peye pou sa l fè yo. Clara, malgre m pale avè w ou pa vle tande m. Kòm m wè se fè Sendy peye pou sa l fè ki mal yo ki nan tèt ou, ou mèt al degaje w. Men, ou mèt kwè m si w vle, plan an p ap pase. Pa gen pwoblèm Klochèt, m ap eseye ale pou m wè. Ebyen Clara, fò w degaje w pou al kot Sendy a, paske w konnen lè a ap avanse sou ou. Oke Klochèt, pa gen pwoblèm. Mesye Max, tout bagay gentan fini, kounye a m ka al lakay mwen. Dòk la m pap ba w manti, yo lib kounye a ou ka fè sa w vle, paske sa m te bezwen ou gentan fè l pou mwen, pa gen anyen k ka fè w rete ankò monchè. Ebyen pa gen pwoblèm non mesye Max. Dòk la, m pa gen mo pou m remèsye w. Ebyen Zero, sa w ap fè? Ou pral depoze dòk la pou mwen? Pa gen pwoblèm non, patwon. Mesye Max, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, m prale pou kò m. Di m non dòk la, kote w met kò a? Mesye Max, kò a lotbò a. M t al fè loperasyon an pa lotbò, yon fason pou pa t gen twòp bri. Di m non dòk la, lè w t ap retire kè a, tout bagay te byen pase? A, m pa ka di w anyen non mesye Max. Ou konnen m t ap prese retire kè a yon fason pou m te ka jwenn selil yo tou an vi. Se sa k fè m pa ka di w anyen. Ebyen pa gen pwoblèm. Dòk la, m p ap ba w manti, m felisite w anpil monchè, paske jan w met kè a pou mwen an, m santi m ap byen respire la. A, mesye Max, ou pa bezwen gaspiye mèsi w tande. Tout sa Bondye fè gen yon rezon. Paske jan m wè m byen mete kè sa a pou ou a, se kòmsi e pou ou l te fèt. M santi sa vre wi dòk la, paske m santi m ap byen respire. Mesye Max, ban m di w byen. Ou konnen kè a fèk apèn mete, sa vle di kote ki fèk apèn adapte yo poko geri. Kounye a fòk ou pa manje ta, e anplis byen pran medikaman yo a tan pou tout bagay ka rezoud. Pa gen pwoblèm non dòk la, m ap swiv tout sa w di m yo alalèt. Ebyen oke Max, pa gen pwoblèm. Antouka, m pwale papa, m ap pran yon taksi deyò a pou m ka rive lakay mwen pi rapid. Oke dòk la, pa gen pwoblèm, ou mèt al degaje w. M ap rele w pou m ka voye rès kòb la pou ou. Dakò Max, n ap pale. Dakò. Ebyen mesye, sa n ap fè? Kounye a nou mèt al monte machin nan pou n ka ale. Se sa l ye wi patwon, tout bagay gentan fini, fòk nou mennen w lakay la pou w ka al repoze. Pa gen pwoblèm di w. Patwon, Avata te nan baryè prensipal la l t ap kouvri pou nou. Ban m al rele misye pou n ale. Oke Zero, degaje w pou w al rele Avata pou m ka ale tande, paske m prese. Woodney, m ap fè yon ti soti jodi a wi. Oh, Nèland, sa k nan tèt ou jodi a? Oh, poukisa ou di sa Woodney? Bon, ou konn ap soti, m la avè w, ou pa janm di m anyen. Ebyen cheri m ap soti, m ka fè anpil tan deyò jodi a. E sa k fè m oblije di w sa. Ebyen, m byen kontan paske w di m w ap soti. Di m non, ki kote w pral la? Kot manman m m ta prale wi. Dat ou pa ale kot manman w. Jodi a ou resi sonje l? Ou konnen m pa janm al kote l. M ap rive kote l la jodi a. Pa gen pwoblèm non. Ebyen al degaje w non. Epitou, m p ap twò rete non Fodney. Kòm ou di m w ap rete. Di m non, konbyen tan w ap fè kot manman w nan menm? A, m poko ka di w konbyen tan m ap fè non. Sèl sa m konnen, m p ap prese vini. Oke, pa gen pwoblèm. Lè w rive, w a salye manman w pou mwen. Di l konsa m poko gen anyen pou m voye pou li. Oke, pa gen pwoblèm non Fodney. Kòm komisyon pa chay, m ap di l sa pou ou. Ebyen, kòm ou p ap la, mwen menm la, m te gen yon kote pou m ta ale tou. M ap tou ale. Oke, pa gen pwoblèm non Fodney. A, papa, daprè jan bagay la ye la nou poko ka ale konsa non. Sa James ap di konsa? Sa k pase w James? Sa k fè w di bagay sa? E pa sa pou w di non papa, fòk ou byen kontwole sa m di w la. Gade byen pou w wè si nou pa manke yon bagay. M pa wè anyen non James. Ou konnen m fèk sot fè operasyon. Kounye a se pa bagay sa ki t ap enterese. Di m non, sa k pase? Ki bagay ki manke a? Zeo, m pran san m pou m byen gade la, franchman m pa wè nou manke anyen. De kisa James vle pale? Mwen menm tou, m pa wè nou manke anyen non. Sa k pase? Kisa w wè k manke a? Paske w konnen nou nan lokal la lontan, fòk nou kite l. Oo, se vre wi mesye Max. Daprè kontwòl m fè la a, m santi nou manke yon bagay tout bon wi. Ou wè sa m t ap di a papa, menm Avata gentan wè de kisa m vle pale. Ou pa ta believe that. Fòk ou entèlijan papa, fòk ou fè lespri w travay. Epoutan James, malgre tout pale anpil sa yo, jiskamentnan m poko konprann anyen non. Ebyen papa, se Nancy sèlman ki manke pami nou. Ah James monchè, m panse se de yon lòt bagay ou t ap pale. Se vre Nancy te nan izin nan, men ou konnen Nancy sa se yon machatè li ye, gendwa se pati l pati wi. Menm si sa papa, fòk nou ale avèk Nancy. Paske se akoz nou menm ki fè l te vin la. Epoutan James, ou kwè n ap fè tèt nou cho konsa epi Nancy gentan poze l plat li ap tann nou lakay la wi. Antouka, ann eseye rele l kanmenm pou n ka konn sa n ap fè. Banm eseye sone l pou m wè si l ap pran apèl la papa. Oh oh, ou pa wè Nancy se sou plezi li ye James? Pou dat n ap fè pib pale anpil sa a, Nancy la li pa kouri vin jwenn nou. Ou p wè se nan chat a ti gason l ye wi. Ah, nan sans sa Nancy bay pwoblèm anpil vre wi papa. Pou telefòn nan ap sone dat sa Nancy pa pran l. Tèt chaje James, banm eseye rele l pou mwen. Nancy! Nancy! James, ou konnen m poko ka fè efò paske m fèk sot fè operasyon. Genlè gen kèk bagay ki enterese l lòt bò a. Ann eseye al kote l la pou n wè sa l di. E patwon, jan m ap gade a, sanble se Nancy ki mouri a. Kyèt, m pa ka konprann bagay sa non James. Avata, di m non sa k pase, kote w te ye ki koz Nancy mouri ou pa menm konnen an? Patwon, se vre m te nan baryè prensipal la, men pandan m rete konsa m wè yon apèl moute sou telefòn mwen. Lè m reponn mwen jwenn se James ki te rele m li di m Gloria gen yon pwoblèm nan tank gaz la pou m kouri al kote l. Pandan m fè sa m prèske rive bò tank gaz la, m tande yon bri katouch tire. Lè m kouri tounen, m mande dòk la sa k pase. Li di m mèt poze m, m pa bezwen fè tèt mwen cho paske pa gen anyen. E li menm fè m konnen m pa dwe kite deyò a. Li di m sa, m jis rete kalm, m poze m tèt frèt. James, sa k pase? Di m non, èske w te rele Avata pou l te al jwenn Gloria vre? Papa, vrèman vre m te rele Avata pou l t al jwenn Gloria. Paske Gloria te fè m konnen kote l te ye a li te an otaj anpil anpil. Se youn nan rezon ki fè m te oblije rele Avata pou l t al sove l. Ah, si se konsa bagay la fèt James, Gloria avèk tout doktè a genlè konn sa k fèt la trè byen. Patwon, m p ap ba w manti, James gen dwa pa konnen sa k fèt la, men ou mèt kwè m si w vle, Gloria avèk tout doktè a konnen sa k pase a trè byen. Wi patwon, sa Zero di a gen yon pa de verite. Paske Gloria konnen James renmen n anpil, li oblije jwe yon fason pou l kapab touche pwen fèb James pou l te ka reyalize plan n nan. M p ap ba w manti, si Gloria fè sa, Gloria fò anpil, sa l fè a li konn kòman l fè l, li byen jwe wi si tout fwa e li k ta fè l. Antouka, Gloria avèk tout dòk la konnen sa k fèt la. Kou sa byen nòti, sa vle di pyèj m te prepare pou Mia a se pwòp pitit mwen ki tonbe ladan l? Non, m pa ka gade sa avèk je konsa. Ok, pa gen pwoblèm, sa Gloria fè a l ap peye m sa trè chè. E menm dòk la pa bezwen pè m, m ap rive sou l. Yon sèl grenn pitit fi m genyen wi, nèg yo fè m pèdi l mesye. Konn sa n ap fè Zero, al retire Nancy kote l ye a. Mwen menm m pral fè demach yon anbilans pou ka vin pran Nancy pou voye l nan mòg. Ok patwon, pa gen pwoblèm. Sa w ap fè m konsa Didi? Pouki w bouche je m nan? Ou pa bezwen gen kè kase non cheri, ou mèt fè m konfyans. Lè ou bare je m Didi epi w di sa, piga se mal ou pral fè m non. Deja ou konnen m pa gen chans a bagay sa yo. Mia, ou mèt fè m konfyans baby, se sipriz m ap fè w. Ki sipriz li ye la Didi? Bon w ap fè m sipriz epi w bare je m? Ou pa t sonje m te pale avè w de kay m t ap achte a Mia? M sonje w te pale avè m de kay la Didi. Pa di m w gentan achte kay la non. Baby, m te gentan achte kay la lontan sa. Se vre Didi? Waw! Ou fè kè m ap kase wi. Debare je m pou m ka wè kay la non. Poze w non Mia, sa w gen kè w cho konsa? Didi m anvi wè kay la cheri. Ebyen di m non Mia, ou pare? M pare deja wi Didi. Ok. Men kay la baby. Kòman sa Didi? Sa vle di se kay sa w achte a? Wi baby, se kay sa a m achte pou ou a. M pa ka fin konprann bagay sa menm non. Kòman sa? Sa k ap pase konsa? Sa vle di kay sa se pou ou ye Didi? Se pou mwen kay la ye Mia. M pa ka konprann jiskaprezan. Di m non, ou alèz avèk manman m kounya? Paske m konnen kay sa se mesye Max ki te achte l pou manman m. Sa w ap di konsa Mia? Se pa t achte non Max te achte l. Se lwe Max te lwe kay sa pou manman w, pou l te kapab gen kontwòl ou. Kisa Didi? Ou fè m sezi wi. Kote w jwenn avèk pawòl sa? Ebyen Mia, mèt vilaj sa rele Achille. Se bon zanmi m li ye. Se li menm ki te rezève kay la pou mwen. E anplis se li menm ki esplike m tout bagay. Ah bon? Tèt chaje Didi, franchman ou fè m sezi bagay sa. Mia, ou konnen w fèk sot nan pwoblèm. Se youn nan rezon ki fè m montre w kay la rapid. Konsa, yon fason pou w pa strese. Paske m konnen pwoblèm ou sot travèse la, si w pa gen yon bagay ki pou fè kè w kontan, strès ka touye w. M dakò avèk sa w fè a Didi. Se vre kay la fè kè m kontan anpil. Men, m pa ka fin konprann anyen, paske m panse m t ap vin jwenn manman m la. Antouka Mia m pa ka di w anyen de manman w, paske m pa t vin jwenn manman w la. Di m non Didi, m pa ka konprann bagay sa. Jan w te fè konnen se nan izin nan m te ye? Mia, bagay sa se yon long istwa. Ebyen, Didi esplike m non. Jan w te fè konnen se lòt bò a m te ye? M p ap ba w manti Didi, jan w wè m te di w la, m wè w se yon moun ki manke fè pridans wi. Sa k fè sa Gloria? Didi, ou pa menm bezwen poze m kesyon sou bagay sa, paske m sonje akoz yon bagay ou t ap pote bay yon moun, malchans pou w lapolis te tou arete w. Sèl tò m ba w, ou pa t dwe pran bagay nan men yon moun san ke w pa t konnen kisa k te nan bwat la. Jan moun nan te pale avè m nan m pa te ka pa rann li sèvis la. Pou rezon sa a m te oblije pran pitye pou li. Ebyen, si aprè sa ki te fin pase w la, ou nan pran pitye pou w pran bagay nan men moun toujou, konnen ou deja retounen nan prizon, paske lavi pa janm fè kado. M konprann lavi pa fè kado, men m pa kwè moun sa t ap fè m nenpòt bagay paske m pa rekonèt li. Ok, m konprann sa w di a Didi. Ou konnen w fèk sot nan prizon? Podyab! Ou pa konn sa k ap pase nan peyi a non. Di m non Gloria, sa k pase, bagay yo chanje kounye a? Wi Didi, bagay yo chanje kounye a. Nenpòt ti erè w fè se bwa kale w ye tonton. Kòman sa Gloria, m pa konprann non. Ok Didi, kòm ou pa konprann, ban m pran san m pou m esplike w pi byen. Si nan moman lapolis te jwenn ou avèk zam nan men w nan, se pèp la ki t ap vin pran w wi Didi. Lè pèp la te fin pran w, m t ap sorry pou ou paske se bwa kale yo t ap ba w. Paske se bagay sa k ap mennen pou moman. Ebyen Gloria, lè lapolis te arete m avèk zam nan men m nan, malerezman zam nan se pa t pou mwen l te ye. Se yon pyèj yo te monte ki fè yo te pran m avèk zam nan. O o Didi, sa w ap di la, si se pèp la k te pran w yo pa t ap bezwen konn anyen non, yo t ap tou kalifye w pou bandi paske se bwa kale yo ta pral ba w. Se lè w te fin mouri apre kèlke jou, yo t ap vin konnen w pa t bandi, men w t ap fin mouri, w t ap mouri nèt. Sa w di m la Gloria, ebyen Bondye ki te sove m jou sa. Ou mèt di sa fò Didi, Bondye k te sove w jou sa. Antouka, m swete w fè pridans tande, paske m pa vle pou w pran prizon nan move kondisyon. Ok Gloria, m konprann sa w di a, paske se nan enterè m ou pale. Di m non Gloria, kòm ou te di, depi m te fin montre w sa k nan bwat la, ou t ap di m tout bagay. Pale avè m non, sa k pase menm? Didi, èske w sonje lè m t al kote w nan prizon an? M sonje lè w t al kote m nan wi. Ok. Ou pa t sonje jou sa a m te gen yon bagay m pa t vle di w? M te di se nèt lè w lage m ap ka di w li? Vrèman vre, m sonje w te di m yon bagay konsa. Vwala. Ebyen sa k pase ki fè m pa t deside di w tout bagay pandan w te nan prizon an, se paske m pa t vle pou w te gen pwoblèm sou kont mwen. Kòman ou pa t vle pou m te gen pwoblèm nan? Men ou te ka pale avè m, Gloria. Didi, moman an pa t pwopis pou m te di w sa, paske w te ka toufe tèt ou anndan prizon an. Paske lè m te fin pale avè w la, ou pa t ap konn kisa pou w te fè. Tout malè te ka rive w wi Didi si m te di w bagay sa a. Ah Gloria, ou te ka pale avè m anndan prizon an. Paske nan moman ou t al kote m nan se mwen avè w ki te la sèlman. Papa m te toujou di m, tout verite n'est pas bonne à dire. Se youn nan rezon ki fè m pa t deside di w anyen. Se paske m te vle pwoteje tèt mwen e anplis m te vle jere vi w tou. E poutan, ou pa t bezwen enkyete w non Gloria. Ou te ka pale avè m pandan m te nan prizon an. M pa kwè ke sa t ap fè okenn repèkisyon sou mwen. M konprann sa w di a. Men daprè jan bagay la ye la, si m te di w tout bagay, m te ka pèdi vi m tou. Paske moun yo te mande m pou m pa di pyès moun anyen de sa k pase a. Pa gen pwoblèm non Gloria, si se pou sa, m dakò avè w a 100 pou 100. Daprè sa w di a, ou fè kè m kòmanse kase Gloria. Di m non, esplike m sa k pase a. Di m non Didi, èske w te konnen bagay vwayaj Mia a? Wi Gloria, Mia te vin kote m pou l te esplike m tout bagay konsènan de vwayaj li a. Ebyen Didi, afè vwayaj ou te tande k t ap pale a, se pa t yon bagay serye l te ye. Oh! Ou fè m sezi wi Gloria, di m non, sa k fè sa? Didi pou m byen di w, se mennaj James m ye. M pa t vle di Mia sa, yon fason pou m pa t mouri. Kòman sa Gloria? Jiskamentnan, m poko konprann sa w vle di a non. Ebyen Didi, sa k fè m di w se mennaj James m ye a, se paske tout sa m pral di w yo se verite yo ye, e ou konnen m se mennaj James l ap esplike m tout bagay. Daprè sa James te esplike m, se ke Mia yo bezwen pran pou yo ka mete pou papa l ki se Max. Oh! Gloria? Se plan sa James te gen dèyè tèt li ki fè l te pran pòz li te renmen Mia a? Ebyen se sa bagay la ye Didi. Mia pran nan yon kou pa konprann, afè vwayaj ou te tande k t ap pale a, se pa t yon bagay serye. Di m non Gloria, èske Bèbèt pa okouran de bagay sa? Didi, sa w ap di konsa? Podyab Bèbèt! Li pa t ap janm ka konn bagay sa a. Lè James te renmen avèk Mia, se yon kay rezidansyèl wi li te tou lwe pou li. Imajine w byen, depi lontan mwen menm avèk James nou ansanm. Se nan yon vye kay m rete wi. Pouki l pa t lwe yon bèl kay pou mwen? Kòm se gason James ye, m panse l te ka jis fè sa pou Mia te ka renmen avè l pi rapid. Paske li konnen trè byen Mia gen mennaj. Detwonpe w tande Didi. Dayè se gason w ye. Ou panse James t ap janm lwe bèl kay sa a pou Mia pou 100 rezon? Sa w di a lojik wi Gloria. Didi, tout depans ou wè papa James t ap plede fè pou Bèbèt la, se pa t pou 100 rezon non. Vrè rezon an se paske se achte yo achte Mia pou yo kapab pran kè l. Oh, jan w fè konnen tout bagay sa yo? Didi, mwen di w sa deja wi. Se mennaj James m ye, li te pran san l pou l te esplike m tout bagay. Pou mwen menm m panse se manti li t ap bay. Poutan, lè m ale nan izin nan, lè m rive m jwenn Mia koke nan yon chenn, lè m wè sa, m fè kòmsi m pa etone, yon fason pou moun yo pa sispèk. Ebyen jan w ap pale a la, genlè yo gentan touye Mia? Didi, m pa ka di w si yo gentan touye l a si yo poko touye l. Paske lè m te nan izin nan, doktè a te deja la. Men sa k te vin pase, chans pou Mia, doktè a te bliye valiz pou l fè operasyon lakay Max la. Ebyen si w di m ou te jwenn doktè k ap fè operasyon an lòt bò a, sèke m pa bezwen kraze kò m ankò. Yo ka gentan touye Mia. O, Didi, sa w ap di konsa? Sa k fè w pa bezwen kraze kò w la? Mwen di w sa deja Gloria, rezon ki fè m di w sa, se paske m gen yon presantiman Mia ka gentan mouri. Non Didi, ou pa ka dekouraje konsa. Fòk ou tande sa m pral di w la. Lè m te rive nan izin nan, mwen te verifye lokal la trè byen. Daprè sa James te di m, Sèke te gen youn nan bandi mesye Max yo te t al dèyè valiz la, epi gen youn menm ki te rete kanpe bò baryè a pou l ka siveye. Ebyen Gloria, m pa wè kisa nou ka fè nan ka sa a non, paske jan w esplike m nan m gentan wè pou n antre anndan izin nan l ap difisil. Titi m pa kwè sa w di a, pa gen anyen ki difisil, paske nou pa dwe kite Mia pran kalte lanmò sa a menm. Ebyen Gloria, di m non, sa m ap fè nan ka sa a? Daprè mwen menm, jan w pale avè m nan, m gen yon vrè santiman ke ou gentan tire Mia. Ou mèt kwè m si w vle Gloria, Mia gentan mouri wi. Waw Titi frèchman ou fè m dekouraje wi. Ebyen tande sa m pral di w la. Menm si w pa gen asirans ke Mia an vi toujou, fòk nou ale kanmenm. Ebyen sa k pase Gloria? Kòm m deja gen yon zam, m ap itilize zam sa pou m kapab defann tèt mwen kont tout atak. E si Mia ta an vi toujou, fòk m fè yon fason pou m ka sove. Didi, men sa m ap fè. Ou konnen James renmen m anpil. M ap oblije rele l pou m di l m gen yon pwoblèm pou l ka fè Avata vin jwenn mwen kote m ye a. Ou menm pandan Avata deplase w ap tou antre anndan izin nan pou w fè sa w gen pou w fè. Oh, Gloria, sa w ap di konsa? Ou panse James t ap janm aksepte fè yon bagay konsa? Titi, James renmen m anpil wi, nenpòt sa m di l l ap aksepte avè m, ou mèt kwè m si w vle. Si se konsa Gloria, sanble sa w di a bon anpil. Antouka, n ap tante chans la kanmenm, men m pa kwè n ap reyisi. M pa konprann ou menm non Titi. Sa k fè w pa konprann mwen an Gloria? Paske m wè w sanble ak yon moun ki mare. Pou jan m konnen w renmen Mia, pou m di w bagay sa a m wè w pa enterese, m wè w rete kalm. Okontrè olye w ta enterese se dekouraje w ap dekouraje m pito. Antouka Didi, m resezi w tande, m resezi w frè m. Gloria, prezans ou remonte moral mwen. Malgre w di m tout bagay, men w kanpe pou w defann Mia, sa montre m ou se zanmi Mia tout bon vre. Gloria, se pa kwè m pa te ka kouri kwè nan sa w di m nan non. Men daprè jan bagay la vin ye, m te jis ap teste moral ou pou m wè si se pa t nan yon pyèj ou menm avèk tout mennaj ou a nou te vle pran m. Pa bliye, ou di m James se mennaj ou, fòk mwen fè pridans. Wi Didi, se mwen k te di w sa, James se mennaj mwen. Vwala! Ebyen se pou rezon sa a wi ki fè m t ap teste moral ou a, paske m te panse gendwa se kèk pyèj. Didi, se nòmal pou w twonpe de mwen, paske ou pa konnen m byen. Mwen menm avèk Mia, nou zanmi lontan, e nou te leve nan menm katye. Depi lontan nou pa t janm trayi lòt. M pa kwè se kounye a pou m ta vin trayi Mia pandan li nan sitiyasyon ki difisil la. Pou m byen di w Didi, se lavi m Mia wi ki an je. Ou panse m t ap janm bay James plis valè ke Mia? Pandansetan, nou te lekòl menm kote. Se byen domaj Mia pa t kontinye akoz paran l pa t genyen mwayen e anplis papa l te vin mouri. Se youn nan pi gwo andikap ki te koz li kanpe sou zafè lekòl la. Gloria, ou pa bezwen nan pale anpil. Nenpòt jan sa ye fòk m al dèyè Mia. Menm si yo ta gentan tire m. Pou fason ou remonte moral mwen an, m ap fè yon jan pou m retounen avèk kò a. Paske Mia pa dwe antere tankou chen. Yes Didi, se kounye a m rejwenn. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, ou mèt fè m anpil konfyans. Kòm ou gen yon zam nan men w, n ap itilize l pou n ka defann Mia. Men avan tou, n ap rele James pou n ka fè l fè Avata vin kote m nan, yon fason pou l ka deplase kite baryè a. Mia se Gloria ki fè m konnen se lòt bò a ou te ye. Kisa Didi? Ou fè m sezi wi. Jan m te wè Gloria t ap pale a lè m te ale nan izin nan, se li menm ki fè w vin sove m? Aah! Gen bon zanmi tout bon vre wi mesye. Ebyen jan w wè m esplike w la Mia, ti dam nan fin ban m bwat la pou m pot ale pou li, Menm moman an, m te gen plan pou m t al kot Gloria. Lè m rive kay Gloria, li esplike m bagay la. Li menm ankouraje m pou m gade nan bwat la. Lè m gade nan bwat la, m jwenn yon zam ladan l. Mia, m pa kache pale w, kè m louvri. Se kòmsi se Bondye ki fè tout bagay konsa. Oh! Ou fè m sezi wi Didi. Waw! Ou fè kò m fè chè de poul. Antouka, tout sa k fèt gen yon rezon. Mia, si se pa t Gloria, frèchman ou te ka mouri kote w te ye a. Didi, e poutan, jan Gloria te pale avè m, lè l te ale nan izin nan, mwen te santi pa t gen espwa ankò pou mwen. Paske jan l te pale a te fè m dekouraje nèt. Sa k fè sa, Mia? Oh, Didi, jan Gloria te pale avè m nan. Pou mwen menm, m te gentan mire deja wi. Pou m te menm regrèt ke m te genyen l kòm zanmi. Paske nan moman l t ap pale a, li di o lè m rive pou m salye granparan l yo pou li. Anfen. O o, o o. Mia, tèt ou genlè pa la. Sa w ap di konsa? Ou pa t konnen si Gloria te montre moun yo ke l te an favè w, yo te ka touye w pi rapid? Se sa m remake wi Didi. Se lè w fin esplike m bagay la, m santi m fyè deske m te gen Gloria kòm zanmi m. Franchman, Gloria, m santi m fyè de ou baby. Se gras a ou menm ki fè m an vi toujou. Apa ou pa janm pale Gloria? Fè yon ti pale a zanmi w non cheri. Ou mèt pale, m ap tande w. Gloria, m p ap ba w manti. Mwen di w anpil mèsi pou sa w fè a. Malgre m te pale mal avè w, men m te gen yon ti espwa sou ou paske m konnen w pa t ap janm trèt mwen nan kondisyon sa. Mia, pa t gen lechwa, fòk mwen te ka aji konsa, yon fason pou moun yo pa t sispèk ke m t ap fè plan pou m sove w. Antouka Gloria, felisitasyon. Si se pa t ou menm, m pa t ap janm jwenn Mia ankò. Se sèl Bondye nan syèl la k ap ka rann ou sèvis sa a ou fè pou mwen an. Didi, Mia se zanmi m li ye. M pa t ap ka kite l pran lanmò sa a menm. Sèl fason pou l te ka mouri, fòk m pa t konn anyen. Antouka Gloria m santi m fyè de ou baby. Mèsi anpil anpil. Franchman, m santi m fyè de ou. M pa wè ki vokab m te kapab itilize pou m fè w santi ke m fyè de ou. Mia, daprè kalkil m fè, lavi Gloria an jwe wi la. Sa k fè sa Didi? Ou konnen James se mennaj Gloria li ye. Ou mèt kwè m si w vle. Jan bagay la te pase a James ap sispèk kanmenm se Gloria k fè l. Ah bon Didi, ou fè yon bèl analiz wi. Ebyen, sa n ap fè, n ap oblije kite Gloria fè yon ti tan lakay la toujou, pou n kapab wè kisa James ap fè. Ok, pa gen pwoblèm baby, n ap fè sa. Non, nou pa bezwen enkyete nou, kèlkeswa jan sa ye m prale lakay mwen kanmenm. Si toutfwa m ta sispèk bagay yo ta vle dejenere nan men m, m ap oblije vin kote nou an. Ebyen, pa gen pwoblèm Gloria, sèlman m swete w fè anpil pridans. Dakò Didi, m ap jere sa. Didi, pou jan m konnen manman m t ap imilye w, lè l fin konnen w gen kòb, l ap yon ti jan santi l wont wi. Tèt chaje Mia. Antouka, lavi se konsa. Lè yon moun ap imilye w, Bondye gen pou l leve w an dinite nan boul figi l la. Se byen domaj, m pa konnen kote l ye. Men, antouka. Tèt chaje Didi, m wè w ap pale avèk rezèv papa. M wè w di antouka. Antouka sa gen anpil bagay dèyè l wi Didi, sa w panse? Pale avè m non Didi, pale avè m, pa fè m sekrè tande pitit. Non Mia, m pa pale avèk sekrè non. Ou konnen. Antouka, lè a on ti jan egzajere kite m al travay tande. Ok Didi ou mèt ale. Pa ret anpil deyò nan, paske ou konnen se mwen sèlman ki anndan an. Dakò Mia. Degaje w pou ale Nèland. Pa bliye pou fè tout bagay jan m te di w la. Fè rapid wi, paske se bebe a m ap tann nan men w la. Sa Suzanne ap fè m konsa a? M kwè m te di l pou l te vin la. Sa l ap tann ki fè l pa ko rive la? Sendy! Ki bagay w ap fè m konsa a Suzanne? M kwè m te gen randevou avè w. Se vre Sendy ou te di m tout bagay, men se pa fòt mwen. M te gen kèk bagay m t ap regle avèk papa m. Kòman? Ou gen kèk bagay ou t ap regle avèk papa w? Vòlmi se papa w li ye? Sendy, bon li pa papa m non. Ou konnen pafwa m konn rele l papa. E souple wi m tonbe. Sispann avèk bagay sa m tande w ap di a. Ok Sendy, pa gen pwoblèm. Jodi a m ap degaje m pou m voye w ale. Fòk ou ale pou w ka al marye avèk Xavier. Men avan tou, fò m ba w pòsyon maji a pou w ka reprann fòm ou. M t ap kontan anpil si tout fwa w te fè sa. Di m non, ou genlè pa anvi ale. W ap rete avè m? Non, m p ap ka ret avè w non Sendy. Fòk m al jwenn Xavier pou n kapab marye a. Paske m anvi maryaj la anpil. Epi tou, di m non, kote zam ki te konn nan men w lan, sa w fè avè l? Zam sa te ka fè yo ban m yon bwa kale, m fè yon moun kado l. Oh, ok, pa gen pwoblèm Sendy. M byen kontan ou fè moun kado zam lan. Epoutan m te bezwen l prete pou m te ka al regle yon bagay. Kòm ou di m li pa nan men w, m ap oblije kouri al kot papa m nan paske m pral regle yon bagay. M ap vini talè. Oh, m pa konprann ou Suzanne, m wè w bay Volmy valè wi. Se pa Volmy non m bay enpòtans. M konnen fòk mwen fè bagay yo byen pou Volmy pa sispèk mwen. M konprann sa w di a. W a sonje ki pwogram nou genyen pou jodi a? M konnen tout bagay. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap kouri al kot papa m nan, m p ap rete. Ale non, m ap tann ou. Ok Sendy. M pa konnen sa k nan tèt Suzanne. M pa wè pou ki rezon l ale non. Mezanmi, Sendy a entèlijan vre. Gade l pran zam nan l gentan fè yon moun kado l. Krochèt te gentan di m plan sa pa t ap bon. Adye oo, kè m fè m mal pou Sendy wi. Anfen, m sorry pou li paske sa k pare pou li la l pa konnen. Mezanmi, gad jan bagay yo vin difisil pou mwen. M gen 3 jou, menm sèl poko touche pwent lèv mwen non. M santi m wont anpil wi pou mwen, mwen menm ki pral mande moun. Daprè jan bagay la ye la, m pa ka ret mwen grangou. Dayè, m santi m pa ka kenbe ankò. M ap oblije fè yon fason pou m ka manje. Ala de traka papa. Pou kounye a m gen yon vye bwa bwouwèt nan men m, menm kòb li pa ka met nan pòch mwen pou m achte yon aleken pou m manje. De jou an jou bagay yo vin pi difisil anndan peyi a, menm bouretye pa ka jwenn kòb pou yo manje, ebyen sa m ap fè? Sa yo vle m fè nan peyi sa a menm? E, ti zanmi o! Sa w gen madanm? Eskize m wi, yon bagay m t ap di w. Ou mèt pale madanm, m ap tande w. Eskize m wi pou sa m pral di w la. Se vre ou pa rekonèt mwen, men sa pa anpeche m pataje penn mwen avè w. Madanm, ou mèt pale, mwen di w sa deja, m ap tande w oke. M gen 3 jou m pa manje, e podyab m pa gen moun ki pou ban m. Kòm se ou menm m jwenn sou wout mwen, m pa konnen kòman ou ka ede m silvouplè. Ah, madanm, m p ap ba w manti ou frape yon move pòt wi la. Paske mwen menm se yon bouretye m ye, mwen menm ou wè la, m wont pou m mande. Se rezon sa ki fè m pa fè menm jan avè w. Tèt chaje wi la. Tanpri, fè yon jan pou mwen. Nenpòt sa ou ban m m ap pran l. Paske m santi m pa ka kenbe ankò, grangou a twò rèd. Madanm, mwen di w sa deja, m pa gen anyen m te ka ba w la. Paske bagay yo pa jis nan men m. Epi tou ou menm, jenn fanm tankou w, ou genlè pa konn wont. Mwen ou menm m t ap chèche travay pou m fè. Nenpòt ti kòb ki tonbe nan men w, ou ka achte yon sachè dlo glase w ap remennen l. Bondye sèvi m temwen, w ap fè kòb e w ap jwenn kòb pou w manje. Se pa chita mande moun, bagay sa p ap mennen w pyès kote. Ah, n ale kò la tande ti malandren. M panse se yon bagay serye ou t ap di m la wi. M mande w yon bagay ou pa genyen jis di m pa genyen paske m wè w ap fè m la moral. Bagay w ap di yo m konn yo deja tande frè m. Ok madanm, m byen kontan ou te konnen yo deja. Antouka m pa gen kòb pou m ba w limena, paske m wè se plezi w ap pran. Bondye beni w wi frè m nan. Lapè Bondye bay la avè w. Wa mache bay levanjil wa pi devan. Epi tou banm di w yon bagay, yon sèl degouden pa sonnen tande papa, ou genlè pale ak kiyès wap pale la? Se pa bèt ki anfas wa wi. Ebyen, jan wap pale a madanm, m genlè manje kòb ou, oubyen m se kèk moun kap travay avè w? Di m non, se kèk pitit ou m ye oubyen m se kèk moun ki ret avè w? Fè respè w tande madanm, si w konnen yon bagay, m swete w fè respè w. Oh, Ak kiyès mesye sa ap pale la? Dat m gentan parèt sou mesye. Koulye a yon moun serye k ap pase la, li ka panse se avè l m ap pale wi. Deplase kote m non tande pou pa fè m pèdi chans mwen. Oh, m te gentan pa t sou lis ou wi madanm. Mesye mwen di w sa deja, deplase w bò kote m nan. Men yon machin prive ap vini la wi. Ale lwen pou pa fè m pèdi chans mwen. Genlè se kèk ranvwa w ye. Eskize m wi mesye, silvouplè, ou pa gen yon bagay a manje ou fè m kado anndan machin nan? M gen plis ke 3 jou depi m pa goute sèn nan. Ou mèt desann vit machin nan wi pou n ka pale. Non bèbèt ou pa bezwen kouri. Kanpe m pale w, kote w ap kouri al la bèbèt? Mezanmi oo, gade eta bèbèt. Bèbèt, di m non, ou menm ki gentan fin nan eta sa a, kote w te ye menm? Didi, si m te konnen se ou menm ki te sou bèl mak machin sa a, m pa t ap rele w non. Bèbèt, se pou Dye k fè w kanpe machin nan. M santi m wont anpil wi Didi. Antouka, m ap mande w anpil eskiz pou tout bagay mal ke m te konn fè w yo. Non Bèbèt, ou pa bezwen enkyete w. Nan lavi fòk gen sa. Tout sa ou fè ki mal gen pou tounen kont ou. Ou fè byen, w ap rekòlte byen. Ou fè mal, w ap rekòlte mal. Malgre ou te konn fè m mal, m pa dwe rann ou resipwosite a. M pa wè pou ki rezon w ap mande m padon. M santi m wont anpil Didi. Oh Bondye, sa k te di se Didi ki te ka nan nivo sa a? Ou kwè si m te konn ou te ka konsa Didi, m pa t ap janm imilye w non. Franchman m pa t ap janm imilye w. Ebyen se konsa wi bèbèt. Si m te konnen toujou dèyè. Se lavi. Si w te gentan konnen m t ap yon moun nan vi m, ou pa t ap janm imilye m. Okontrè se ankadre ou t ap ankadre m. Malerezman Bondye pa janm bay moun chans pou yo idantifye etwal moun nan. Paske yon jou, etwal tout moun gen pou yo briye. Tanpri Didi, aksepte padone m non. M p ap janm aji mal avè w ankò non. Bèbèt, padone w pa pral itil ou anyen. Paske lè w fè yon moun mal, se Bondye nan syèl la ou fè mal. Lè w imilye yon moun, se Bondye nan syèl la ou imilye. Kounye a se Bondye k ap frape w. Mwen menm antanke lòm, m pa ka fè anyen pou ou. Se pou w pran santans ou jan Bondye rezève l pou ou a. Ouch Didi, pa fè sa. Di yon mo pou mwen nan. Bèbèt, m pa ka fè anyen pou ou. Antouka, kòm se avèk pitit ou m ye, m pa ka kite w nan lari a. M ap oblije pran w al met lakay la, paske m p ap ka kite w bò isit la. Didi, Mia pa isit non. Si l te isit, m t ap fè l marye avè w. Malerezman li pa isit ankò. Bèbèt, lè pou te fè bagay sa pase deja. Okontrè nan lè pou te sipòte m nan se imilye w t ap imilye m. Antouka di m non, ki kote Mia ye? Didi, m pa ka di w ki kote Mia ye non. Aktyèlman la, m pa konnen ki kote m ka di w Mia ye. Ebyen pa gen pwoblèm Bèbèt. Ou mèt vin loute machin nan m al mennen w lakay la. Lè w rive w a konn sa k pase. Ok Didi. Oh, Magali, kote w sot la? Yon ti lèt m sot achte pou bebe a wi, Loudna. Ah, m gen pou wè ou prese konsa. Ou konnen m te kite l ap dòmi, lè l leve la, depi l pa jwenn lèt sa a, pa gen anyen ki ka fè l pe non. Di m non, ak kiyès ou kite bebe a lakay la? Pou kò m li ye wi, Loudna. Di m non, Magali, genlè pitit ou a gentan gwo timoun. Ki bagay w ap di konsa, Loudna? lè pitit la fèt pou l gentan fè gwo timoun nan? Depi lè m t al wè w nan lopital la, m poko janm wè bebe a non Magalie, sa k fè m di w sa pitit? Tèt chaje Loudna. Ebyen, bebe lakay la wi, ou prale pou w kapab wè l. Kòm m pa gen anyen m pral regle, fòk m ale pou m ka wè l vre wi. Ebyen, ann ale non Loudna. Dakò. Woy, Loudna, m pa wè pitit la non. O, kòman ou fè pa jwenn pitit la? Se pa t nan bèso a li te ye? Nan bèso a wi l te ye. Di m non, lè w t ap pati a ou te kite pòt la ouvè Magali? M pa t kite pòt la ouvè. M pa kwè m te kite pòt la ouvè. Ou anraje tou wi Magali. Ou pa ka pati ou pa t konnen si w te kite pòt ouvè a si w pa t fèmen l. Ou pran yon timoun ou kite l anndan an poukò l. Bondye! Sa m konnen m pral di a papa pitit sa a? Ebyen, si w di m se la ou te met pitit la, ou mèt kwè m si w vle gendwa se kèk nonm ki antre vin vòlè pitit la la. Antouka, m poko ap fè bri non. M ap rete swiv pou m wè si m p ap jwenn pitit la. Paske m pase twòp mizè avèk bebe sa, m pa ka pèdi l konsa. Antouka, rete swiv pou w wè. Mwen menm m p ap rete non paske m gentan sezi la. Dakò. O, Clara, sa w ap fè deyò a? Ou fè m sezi wi, m kwè w te di m ou t al kot Volmy. A kiyès w ap pale la? M tande w ap site non Clara. Clara pa la a non. Avè w m ap pale Clara. O o, sa Sendy ap di la a? Apa w ap rele m Clara? Se pa Clara ki la a tande, se Suzanne ki la a paske m wè w twonpe detwonpe w. O, kòman w fè di se Suzanne nan? Suzanne te fèk avè m la a wi, pa pran nan kou sa a tande. Mwen pa di w kwè m, m pa di w pa kwè m. Sèl sa m konnen se mwen ki Suzanne nan. Ala de bagay papa. Clara se zonbi w ye wi, ou genlè pran m pou egare. Ou pran vwa Suzanne pou m ka konnen w se Suzanne? Suzanne te fèk avè m la a wi, kou sa p ap pase. Sendy, ou mèt kwè nan sa m di w la wi. Se mwen ki vrè Suzanne nan wi. Tande sa m di w la non, tande lè m pale avè w non. Ou genlè soud. Gad figi Clara mesye, li panse l ka pase m nan betiz, dat m te tire w. Ou pa wè avèk yon zonbi w sanble? Gad yon mak ki nan figi w, Sizàn pa konsa. Ou mèt di moun ki voye w dèyè m nan w pa jwenn mwen. Ah Sendy, ou difisil pou konprann. Bon se ou k te transfòme m an Clara epi w pa ka jistifye si se mwen k Sizàn nan? Si w pa vle m eklate w la pa avanse sou mwen. Ok, pa gen pwoblèm nan Sendy. Ou fin transfòme m kounye a ou bezwen touye m met dèyè m. Pa gen pwoblèm. Adje, li panse l ka twonpe m. M deja di w se pa mwen ki Clara a. Sèl mal. Piga lè Clara ap mache sou w pou w kouri. Bon, sa w fè m konsa a? Bon se zonbi w ye, ou vle fè m konnen se ou menm ki Suzanne nan? Suzanne! Suzanne! Ouvè bouch ou non! Se mwen menm wi k ap pale avè w la. Wi matant Clara. Oh! Suzanne, se ou menm ki te kote m nan la tout bon? Se mwen menm wi Sendy. Sendy, ou genlè pa wè nan tèt ou. Ou pa wè Suzanne sanble avèk yon gwo baka egare? Se mwen menm ki zonbifye l. Li pa gen bon konesans li sou li, sa m di l se sa l ap fè. Pouki w fè Suzanne gwòsè bagay sa a Clara? Kounye a ou kòmanse wè verite yo Sendy. Talè w pral konn sa k pral pase w la. Sa w ap gade a poko anyen. Jodi a fò m plase yon egzanp sou ou. Sa w genyen? Aba w ap kouri? O, genlè se pou mwen w vin jodi a. O, sa k ap pase m konsa a? E pa m bezwen disparèt m pa ka disparèt? Ou wè Sendy, si w pa di m kot Blèz ye, m ap koupe tèt ou de bout. Ou pa bezwen touye m, m ap di w kot Blèz ye. Ebyen pale rapid non. M te kache Blèz nan dezè a, yon fason pou pyès moun pa t wè l. Non Nèlòt, ou pa bezwen kanpe nan wout, ou mèt avanse, vin jwenn mwen. Wè si w gen malè kouri, menm sa k rive Sendy a se li menm k ap rive w tou. Vin jwenn mwen san bri san kont, paske m p ap fè w anyen. Pot pitit la ban m. Men nou menm sa, nou mechan anpil wi. Kounye a, ti bebe sa nou te bezwen pran pou n fè sakrifis nou an. M p ap fè w anyen non. Ou mèt al jwenn mari w lakay ou. Lè w rive l a koresponn avè w. Oh, Didi, se la ou rete? Di m non, kote w mennen m la? Apa se nan kay m te rete a ou vin avè m? Di m non, se ou menm ki fè konplo pou yo te mete m deyò nan kay sa a? Se avè w m ap pale wi Didi, reponn nan. Mia? Wi Didi. Oh, sa Mia ap fè la? Se pa Mia m konnen k pati nan vwayaj la? Ki vòt voye misye a? Gad jan Mia fè m sezi. Oh, manman, ou menm ki vin eta sa a? Di m non, kote w te ye manman? Gad eta manman m mesye! Mia, kòm se travay m pral travay, m p ap ka rete pou m nan pale avèk manman w non. M ap kite l avè w pou w ka pale avè l. Ou tande? Ok Didi, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Mia, ann pale non. Sa w fè m konsa? Kalte wout sa ou fè m pran? Ou fè mesye Max fè w vin mete m deyò nan kay la, tankou sa m pa konnen, menm anyen ou pa kite m al avè non. Manman, ki bagay w ap di konsa? Ou te fin vann mwen nan dyab, kounya la a, ou wè m pa mouri, se bagay sa ou vin ap di m? Franchman m pa konprann sa w ap di m nan non. Ebyen Bondye bon m pa mouri, m vivan, m bèl e byen vivan manman. Oh, ki bagay w ap di m konsa Mia? Bon, ou fin fè moun yo depanse kòb pou Didi te ka lage, malgre ou bay kòb la, ou pa mete pye w yon kote, di m non, pouki w fè m bagay sa? Oh manman, Malgre w pa janm wè m, malgre w pa konnen ki mizè m sot pase, kounya se sou bagay sa ou vin pale avè m? Bon devan w la m te fè valiz mwen pou m te ka al kote Max la, epi w di m fè w wont? E pa vre non manman! Bagay pati w te tande a, se pa t yon bagay serye non l te ye. Mia pa ranse w avè m tande. Pa pran m pou egare. Jan mesye Max t ap plede fè depans pou ou a, bagay sa a pa te ka gen manti ladan l Mia. Se ou menm ki koz m pèdi tout byen m yo. Manman, gad jan w ap ouvè kò w la. Podyab! Ou pa konnen kisa k te rive m non. Franchman, m panse si w te gen yon vrè santiman, ou te konnen kisa k te rive m, se pa konsa w t ap aji. Manman, m se premye pitit ou. M se sèl pitit fi w genyen. Kounye la konsa ou chwazi vann mwen avèk dyab? Ebyen Bondye pou mwen m pa mouri. Di m non Mia, esplike m kisa k te pase w menm. Lè m te di w m ale a, ebyen jou sa lè m rive kay papa James lan, m jwenn youn nan bandi Max yo. Lè m mande l pou James, li di m, oh ti cheri, men w gen yon bagay ki tonbe. Lè m fè sa m vire je gad dèyè, m pèdi konesans mwen. Oh, ou fè m sezi Mia! Kòman ou senp vire je w gad dèyè epi w tou pèdi konesans ou a? M pa konprann bagay sa. Sanble se yon fab w ap esplike m la Mia. Ebyen manman si w pa konprann, youn nan bandi mak yo te pase m yon kou. Lè m vin gen konesans sou mwen, m jwenn mwen koke nan yon chenn. Ou mèt kwè m si w vle Mia, Max pa t ap janm fè yon bagay konsa. Sa w fè a ou konnen l trè byen. Sûrement se Didi w sispèk ki lage ki fè w pa pati a. Pou sak rive m la manman, ou toujou ap apiye moun sa yo, m pap ba w manti. Si se konsa ou kanpe, genlè se ou menm ki pral wont, se pa mwen menm. Si se pat gras a Gloria jounen jodi a, zong pa tap menm bon pou fè bouton non manman. Kòman sa Mia? M pa konprann sa w di a. Anvi mennen Gloria pou mwen nan bagay ou a tande, paske l pako byen nan bagay wi w ap meddle yo. Ebyen manman m pap okipe w. Kòm se fou m wè w fou, tout sa w pa konnen pi gran pase w. Antouka, rete avèk sa k nan tèt ou a. Ebyen sa k pase Mia? Manman, Gloria se mennaj James li ye tande. James te esplike l tout bagay deja. Se gras a Gloria ki fè m la jodi a. Sa w di m la Mia? Sa vle di tout tan Gloria t ap plede antre la a, pran pòz li zanmi avè w la, James se mennaj li l te ye? Wi manman, James se mennaj Gloria. Ebyen Mia, si Gloria pa t di w yon bagay konsa, se ke Gloria pa t bon zanmi w vre. Se pa moun Gloria ye si tout fwa li aji konsa. Manman, sa Gloria fè a se pi meyè fason. Paske epi w gen yon presantiman ke Gloria te konn bagay la byen lontan, men l pa t vle di m sa. Paske si l te di m sa l te ka mouri e menm mwen menm m te ka mouri tou. Tèt chaje Mia. Antouka Mia, James avèk tout papa l te vin la a. Monchè, jan yo fè m malonèt la, bagay la fè m mal anpil. Manman, bay vag sou bagay sa a non. Poze sanw poum pale avèw, fòk ou poze sanw. Ou pa ka bay bagay sa plis valè ke lavi nou. Fòk ou reflechi wi manman. Oh oh. Mia, m pa ka tande lè w ap di m bagay sa. M pa gen okenn poze m pral poze. Dayè, ou fè m pèdi byen m, ou fè m pèdi tout sa m te posede. Kounye a, kisa w panse, kisa w ta vle pou m fè? Kisa w panse m pral fè? Pale avè m, kisa w panse m pral fè? Manman, m p ap ba w manti. Si w wè malgre jan m pale avè w, ou toujou pa vle tande m, se bagay mat sa w ap pale, genlè ou konnen sa k pase a trè byen. Podyab mwen Mia, jan m fè konnen de bagay w ap pale a? Jan m fè konnen? Nan ki sòs w ap vin kore m la? M pa konprann, nan ki sòs w ap vin kore m? Mwen se byen m pèdi wi m ap revandike pou yo. Ebyen manman si w ap revandike pou byen w, se pa avè m pou w ap pale konsa, okontrè, m ap konseye w pou w al nan tribinal la oubyen al nan komisarya a pou chèche detwa polis al arete mesye Max pou n ka kare w byen. Manman, ou fè m desi de ou anpil wi. Paske m konnen ou pa t ap janm aksepte vann mwen konsa. Yon sèl pitit fi a ou genyen, ou aksepte vann mwen pou tèt byen. Tout sa k rive m yo, se paske w se yon moun ki visye. Si w pa t visye, sa pa t ap janm rive m. Ki bagay w ap di konsa, Mia? Tout sa m t ap fè yo, se pou byen w wi m t ap fè yo. Se paske m konnen se malere m ye. M t ap fè yon jan pou w te ka vwayaje, yon fason pou w te ka ede m. Manman, malere pa gen zonè tande. Kounye a, akoz ou te bezwen fè m rive byen rapid, se nan yon twou ou t al voye m tande. Manman, malgre sa k pase devan w, ou pa vle chanje toujou? Ou pa wè Didi ou te konn ap imilye a, jounen jodi a pou te leve l? Ay, tonnè! Lasosyete pote m sekou! Gade, m bezwen 17 kòd pou m mare vant mwen pou m ka danse ze sa a. Antouka, se kote mesye Max pou m ale pou m kapab al klarifye bagay la. Manman, si w bezwen viv yon ti tan toujou, pa ale kot Max la, paske y ap touye w. M pa konprann sa w di a non, Mia. Se granmoun m vin. M pa ka timoun piti ankò. Dayè m fè sa m vle. Ebyen manman, lavi w se pou ou li ye. Degaje w, fè sa w vle avè l. Dayè mwen menm, Bondye pa p kite m pran lanmò sa a, paske l wè se yon inosan m ye. Men ou menm, degaje w, fè sa w vle, paske w granmoun jan w di a. Ebyen Mia, pa gen pwoblèm non, si l bon pou ou wa wè l tande. Waw, mwen swaf yon ti dlo anpil la. Lè w rive lakay w a bwè dlo a. Bouch mwen yon ti jan sèk Sendy, m fè w dlo a anpil anpil mwen menm. Ebyen Sendy, si w fè w dlo a anpil, pito n ale lakay la pou nou ka al bwè dlo a paske mari m nan lakay la. Suzanne prese m ap tann ou. Onè! Onè! Kiyès sa? Se mwen menm wi. Di m non pitit, kiyès ou bezwen? Eskize m wi, se ou menm ki mari Nèlande la? Wi, se mwen menm. Ebyen oke, nou byen tonbe. Ou wè madanm ou se yon lougawou l ye tande. M te sispèk bagay sa a lontan wi, men m potko ka fin kwè paske m potko gen prèv. Ou wè la a, madanm ou gen yon timoun li pral pran pou l fè yon sakrifis. Daprè jan m tande l konn ap pale, sanble ti bebe a se fiyèl li. Si ou di m sa, genlè se pitit Magalie a l ap pran? Wi, egzakteman. M konn tande l ap site non Magalie. Kisa? Ou fè m sezi bagay sa a. Di m non ti pitit, kòman ou rele? Non pa m se Clara. Oke, pa gen pwoblèm. Kòman ou fè konn gwosè bagay sa a, Clara? Mesye, m p ap ka gentan ba w tout esplikasyon non, paske se yon ti dlo m te di yo m swaf ki fè yo ban m aksè pou m vin benyen l nan men w. Ebyen sa k pase? Li gen lòt moun avè l? Wi, li gen yon lòt dam avè l ki rele Sendy. Se de lougawou sa yo ki met tèt yo ansanm pou yo fè sakrifis avèk pitit Magalie a. Oke, pa gen pwoblèm. Gen yon bagay enpòtan ke m te bliye di w. Nan jou yo la, li gen pou l al pran ti bebe a. Madanm ou gen pou l tounen de bèt, men se lè l fin pot pitit la ale, l ap retounen moun ankò. Pa ki mwayen li pral fè retounen menm moun nan? Ebyen, gen yon remèd li gen pou l bwè. Remèd sa a l ap sere l anndan nan yon bòl anba kabann. Ki bò w di m l ap sere remèd la? Anba kabann nan. Ebyen, si se anba kabann nan l ap sere remèd la, konnen Nana deja ret konsa. Wi, degaje w retire remèd la paske moun sa yo mechan twòp. M pa rete non, m ap kouri ale kote yo a pou yo pa sispèk mwen. Konsa Nèlande mechan, Magali ba l timoun nan kòm fiyèl li epi l dakò pran timoun nan pou l fè sakrifis avè l, ebyen Nèlande te ka touye m anndan kay la tou. An, li panse l fin bon, li chire l pa ka koud. Enben li deja ret bèt. Di m non Blaze, kòman w santi w pou kounye a? Tout bagay anfòm wi Klochèt, kounye a m santi m gen bon sans mwen sou mwen. Di m non Blaze, kisa k te pase w? Paske Clara te vin la, tou cho tou bouke, m wè l di m Sendy touye w. Se vre? Clara te di w ke m te mouri? Wi. Clara te dezespere, paske li di m lè l rive kote w te mare a, l ap plede rele w li pa t ka jwenn. Li di m lè l voye je l, li wè yon kouto plante nan pasman kote w te ye a. Sendy pa t touye m non. Li sispèk m gen kèk moun ki ka vin sove m kote m te ye a. Li tou mete kouto a yon fason pou l ka twouble vijilans nou. M te di Clara ou pa t mouri, paske si w te mouri m t ap konnen. E m te di Clara sanble se deplase Sendy te deplase w. Klochèt, m pa t panse Sendy te entèlijan nan nivo sa a non mwen menm. Blaze, ou pa bezwen di sa. Si se pou entèlijan, Sendy entèlijan anpil. Sèlman se ou menm ki manke entèlijan. Sa k fè m manke entèlijan Klochèt? Rezon ki fè m di w sa a, depi lè Sendy te deplase w la, ou te dwe site priye m te moute w la, yon fason pou w te ka entèpele m pou m te ka lokalize kote w ye a. Adje, Klochèt! Sendy pa t ban m chans sa a non. M kwè lè Sendy te fin deplase m nan, li te ban m yon bagay, li fè m bliye tout sa m te konnen yo. Tèt chaje Blaze, Sendy sa entèlijan anpil vre wi mesye. M p ap ba ou manti, kote m te ye nan dezè a, m te abandone a mwen menm, paske m pa t gen bon konesans mwen sou mwen. Depi lè Sendy te ban m bagay la, m pa t santi m nan nòmal mwen menm non Klochèt. Ou wè nan lavi, sa ou fè se li ou wè. Ou fè byen, w ap rekòlte byen. Ou fè mal, w ap rekòlte mal. Ou wè lè ou fè byen nan vi w, Bondye p ap kite nenpòt bagay rive w. Menm si ou wè ou nan bouch lon an, ou p ap ka mouri mal non. Sa k fè sa Klochèt? Ou wè Blaze, jounen jodi a, m santi m fyè dèske w te sakrifye vi w pou w te sove Clara. Sa vle di, si Clara te mouri, lavi w te ka pase mal, paske pa t ap gen pyès moun ki t ap konnen kote w ye a. Ou di yon gwo bagay la wi Klochèt, Clara ban m plis fòs ak kouraj pou m kontinye fè plis byen nan vi m toujou. Paske kote m te ye a, m te sanzespwa, epi sanzatann Clara pote delivrans pou mwen. Blaze, kontinye fè byen toutotan ou kapab, paske gras a ou menm ki fè Clara an vi. Poutan, lè w t ap sakrifye vi w pou Clara a, ou pa t janm panse demen si se li menm ki te ka vin sove w. Wi Klochèt, Clara rann mwen resipwosite a. San manti Blaze, Clara se yon timoun ki gen anpil kouraj. E daprè sa l di m, li di m ke l gen yon dèt avè w. Mwen menm tou m gen dèt avè Clara, paske m santi m fyè de li, e m dwe veye sou li tout kote l pase. Di m non Klochèt, kote l gentan fè la? Blaze, Clara deplase, li kouri ale ak non bagay la. Dakò Klochèt. Xavier, sanble m prale lakay mwen. Paske m wè m fè tout tan isit la, m wè menm okenn demach ou pa fè pou w retwouve Suzanne. Ah Darlis, ou kòmanse nwi lespri m a bagay Suzanne sa a wi. Ou konnen se pitit mwen li ye, m ap toujou mande pou li, fòk ou pa di sa Xavier, ou genlè fache pou sa m di a. Darlis, m pa fache non, men m wè w manke gen konprann. Sa k fè m manke gen konprann nan Xavier? Se granmoun m ye Xavier fòk ou pa di nenpòt bagay. Di m non sa k fè m manke gen konprann nan? Bon se la m ye avè w, pafwa lè m sòti se bagay Suzanne nan m al regle. Omwen m panse w te ka eseye konprann mwen Darlis. Xavier, se vre m wè tout sakrifis ou fè pou w retwouve Suzanne. Malerezman sakrifis sa yo fèt an ven, paske pa gen okenn moun jiska mentnan ki arive di nou kote Suzanne ye. Ah bon! Jiska mentnan w ap byen pale la a Darlis paske m wè je w kòmanse kale tout bon. Ebyen Xavier, pou evite twòp pwoblèm, m ap oblije ale lakay mwen, paske se pa anyen serye m ap regle bò isit la. Ebyen Darlis m pa ka di w anyen non, kòm ou deside, ou mèt ale. Men m panse w te ka fè yon ti tan anplis bò isit la. Xavier m di w sa deja, rete la p ap itil mwen anyen. Fòk mwen ale lakay mwen paske m pa gen espwa ke m ap wè Suzanne ankò. Ebyen Darlis pa gen pwoblèm non kòm ou deside, fè sa k nan ide w la. Wow, kiyès k ap frape pòt la la? Oh, sa w ap di konsa Xavier? Bon pòt ou frape epi w ap pale konsa? Depi w wè pòt la frape gen dwa se yon moun ki vin kote w Xavier. Ou pa mande kiyès epi w ap pale. Al eseye ouvri pòt la pou wè. Se pa anyen non k fè m pale konsa a Dalis. Se jan moun nan frape pòt la. M on ti jan etone. Mezanmi Xavier, w pale twòp wi. Ou genlè bliye si gen moun ap frape pòt la deyò a. Konsa w kite moun yo kanpe deyò a fè tout tan sa a? Nou mèt antre wi, pòt la ouvè. Antre. O o, sa k ap pase Xavier konsa? Apa moun yo sèlman antre Xavier kouri? Xavier! Xavier? Wi Dalis. Di m non, ou pa mouri la Dalis? Gade w bagay mesye, Xavier ou genlè fou. Se pou m kouri di pou m kouri wi Xavier. Bon moun yo vin kote w epi w kouri. Apa m pale avè l li pa reponn. Di m non timoun, se pa kot Xavier nou vini? Kote l m vini wi matant. Xavier genlè pa tande timoun yo di se kote l yo vini. Xavier! Xavier! Dalis, sa w gen w nwi m konsa? Di m pa la. Sa w ap fè konsa Xavier? Bon moun yo fèk wè w kouri la epi ou di pou m di ou pa la? Ki bagay teyat w ap regle la? Monchè Xavier pase w vini tande. Di m non Dalis, marasa sa yo pa fè w anyen? Ki bagay Xavier ap di la, kòman si yo pa fè m anyen, se djab yo ye? Xavier! Wi Clara. Vini non Xavier, se yon dosye m vin trete avè w la wi. Poukisa w te kouri a Xavier? Se sezi m te sezi wi Clara ki fè m kouri a. Paske m wè se de marasa k ap vin la, e m konnen Sofoni pa t fè pitit marasa. E poutan Xavier, ou pa t bezwen kouri. Sa ou t ap plede chache a, sa ou t ap plede bay tèt ou pwoblèm ou pa t janm ka jwenn nan, se li menm wi k la. Kòman sa Clara? Ki bagay w ap di la? Men, jan m ap byen gade la, m wè se avèk yon zonbi w parèt la. Ah Xavier, bay vag sou bagay sa. Reflechi byen pou w wè sa k te koz ou t ap kraze kò w pou li a, mennen l ba w lakay. M pa wè de kisa w vle pale non Clara. Di m non, kote w pare avèk ti dam sa? M wè l sanble avè w anpil. Di m non, se fanmi w li ye? Xavier tann wi, pa di sa w pa konnen. Tann pou m kapab di w sa k pase. Ebyen pale non Clara. Ebyen Xavier, bagay ou pa ta panse. Moun sa w ap gade la a, se Suzanne. Oh Jesus! Ou pa ta believe that Xavier. Ebyen, se Suzanne wi papa. Apa l pa vle pale. Ou pa tande sa yo di w la Suzanne? Jan w fè transfòme a Clara, esplike jan w fè transfòme a. Kòman se Suzanne nan? M pa konprann anyen non. M pa ka konprann anyen non Darlise. Sa k ap pase konsa? Mwen menm tou m pa konprann anyen Xavier. Ebyen Suzanne pale non pou Xavier ka tande vwa w. Pale non vè se ou menm ki met moun yo ap fè diskisyon sa, moun yo bezwen pou yo tande w k ap pale, pale. Ouvri bouch ou pou w pale. Kisa m pral di Clara? M pa gen anyen m pral di non mwen menm. M sezi wi. Se sa m remake Xavier, men m poko ka kwè bagay sa. Di m non pitit, jan w fè transfòme nan nivo sa a menm? Men Suzanne la wi madam, eseye poze l kesyon pou wè kòman l ap reponn. Apa l pa vle pale. Ou pa tande sa yo di w la Suzanne? Jan w fè transfòme an Clara, esplike jan w fè transfòme a. Se pa fòt mwen non Xavier. Gen yon dam ki rele Sendy, li te mande m pou m ranpli yon misyon pou li, se sa k pèmèt wi m vin transfòme konsa. O o, o o, se gwo koze manman! Ki jan de misyon li te mande w pou ranpli pou li a Suzanne? Li te di m l ap transfòme m an Clara pou m te ka al rete kay Sofoni an, yon fason pou moun yo pa t konnen si l te touye Clara. Sa vle di, Sendy sa a te touye bon Clara a? Wi, li te tiye bon Clara a. M pa ka konprann bagay sa a non. Di m non Clara, Sendy te tiye w tout bon vre? Sa l di w la se verite wi Xavier. Ah, m p ap ba nou manti, la m wè nou onèt nan bagay n ap di yo la. Bon, menm yo te tire w epi kounye a ou an vi. Di m non jan w fè an vi a la menm. Xavier, m konprann trè byen sa l ap pale a. Li ka toujou an vi. Si l se yon moun yo te tire inosamman, li ka toujou releve. Valè moun m konnen ki te mouri deja k leve, sè ke moun sa yo, yo te mouri inosamman. Se youn nan rezon ki koz yo releve. Ok Darlise, m konprann sa w di a. Ebyen, jan w ap pale a la, sè ke mistik la egziste tout bon vre? On bon moun mouri epi l retounen leve ankò? Sa se efè maji wi k ka koz yon moun releve nan nivo sa, pou l reprann tout fòm li, tout bon sans li nan nòmal. Wi Xavier, se sa l ye. An ok Darlise. Ebyen ou menm Sizàn ou mèt pale wi kounye a m ap tande w. Antouka Xavier pou m byen di w, lè Sendy te di l ap transfòme m nan m pa t vle aksepte avè l. Lè l wè m pa vle aksepte, li di l ap touye m. Pou m evite pran lanmò a m te oblije aksepte avè l paske m ta dwe mouri. Se la wi Sizàn yo di w tou manti pa fò. Bon poukisa ou te oblije ban m manti ou te di m ou pral kay manman w la? Se pa fòt mwen non Xavier. Suzanne, ou pa bezwen di m se pa fòt ou. Sa te fèt la, ou konnen l trè byen. Ou pa sonje lè m te rele w la, m te di w ke m bezwen pale avèk manman w. Ou te fè m konnen manman w pa t la? M te di sa vre wi Xavier. M pa ka ba w manti, m konsyan ke m te di sa. Suzanne, ou se yon moun ki mechan a tèt ou anpil anpil. Lè m rete m pa janm wè w, m rele w sou telefòn, m pa ka jwenn. M sèlman rete, m wè w rele m, ou te di m ke yo kidnape w. Di m non, poukisa ou te fè dezòd sa a? Antouka, m pap ka rete non. Kòm m wè n ap fè diskisyon antre nou, mwen menm m gen lòt bagay m pral regle. Men remèd la pou nou ba l bwè, si tout fwa nou ta vle pou l retransfòme an Sizàn, sa pral depan de nou menm. Non Clara, ou mèt ba li l la pou l bwè, pou tout moun ka wè ji lougawou a. Non, m poko ap ba li l pou l bwè. Paske fòk mwen drese Sizàn. Lè Sizàn te timoun li pa t janm gen mès sa. Fòk mwen drese l. M toujou tande granmoun lontan ap di, lè ou gen yon bwa ki kwochi nan men w, ou dwe drese l pandan k li piti a. Ou wè pandan k Sizàn konsa a, m ap ka drese l. Se youn nan rezon k fè m poko ap ba l bwè remèd la. Kounye a la, lè m fin drese l, atò, m ap ba l remèd la pou l bwè. O o, sa Daliz ap di la, kounye a jan w pral fè drese l la? Bon, Sizàn gentan kwochi w pral drese l, kòman w pral fè drese l la menm? Non Xavier, ou pa bezwen pè, m ap drese l. M ap drese l ba w. Lè m kòmanse pran l ak kèk bon kout baton la, l ap drese. Paske fòk mwen drese Sizàn ba w. O o, Daliz, apa w bezwen antrave m? Apa w di w ap drese Sizàn ban m? Non, ou pa bezwen fè bagay konsa, paske mwen menm m pa bezwen Sizàn ankò. Ban m di w, kòm ou te di m ou prale, ou mèt tou ale lakay ou avè l, paske m pa pral marye avèk lougawou sa. O, m pa konprann sa w ap di a non Xavier. Bon se ou menm ki te pran pitit mwen an tifi, kounye a ou di w p ap marye avè l ankò. A, Daliz, jiskamentnan m pa konprann sa w ap di a. Tankou ou menm, si w te nan plas mwen, si se te yon gason w te ye, ou t ap marye avèk yon fi konsa? Se vre m konnen m te pran l timoun, m te pran l tifi, men ou pa wè m te pote kivèt ba w, m te pote tout bagay ba w, menm bag fiyansay m te pote ba w laba a? Se vre Xavier, ou mèt di sa fò, paske ou fè tout sa k depann de ou pou w ranpli devwa w etanke gason. Ban m di w yon bagay, Xavier, tanpri, pran pitit la pou mwen, ou pa bezwen kite l non, paske ou konnen se ou sèlman l konnen kòm gason. Ebyen Daliz, sa w di a, m p ap ka fè l. M p ap santi m gen ase de kouraj pou m marye avèk Sizàn. Kòm ou di se mwen l konnen kòm gason, ebyen, m p ap ba w manti, si tout fwa lonbrit li se pou mwen l te koupe, konnen l ap mouri san gason. Ebyen m ale wi mwen menm, m p ap ka rete non. Dakò Clara, ou mèt ale pitit fi m. Ebyen pa gen pwoblèm non Xavier, pa gen pwoblèm. Tout sa w di yo m aksepte avè w. Ou gen rezon wi, ou gen rezon. Sizàn ou menm mache devan pou n al. Jan bagay yo prale la, fò m fè yon fason pou m rele dòk la pou m ka konnen kisa pou m fè. Paske m pa ka pèdi pitit fi m nan nan kondisyon sa a. Papa, osi biza ke sa ka parèt, menm mwen menm m pa ka konprann jan Nancy fè pran lanmò sa. Alo, Max? Dòk la, sa k ap pase konsa? Malgre ou mete kè a pou mwen, jiska mentnan m poko janm konprann sa k pase a non. Max, m pa konprann sa w vle di a non. Pale pi byen pou m ka konprann ou. Kòman ou pa konprann nan? Pa di m ou bliye si m te ba w fè yon operasyon pou mwen non, dòk la. Kòman ou pa konprann nan? Bon m fenk apèn sot fè yon operasyon pou ou, kounye a ou mande m si m bliye, kisa w ap di konsa Max? Ebyen, pa gen pwoblèm non dòk la, m byen kontan dèske ou konprann. Di m non, ban m yon ti esplikasyon non. M bezwen yon ti esplikasyon nan men w sou sa k pase a. O, Max, m twouve w pèmèt anpil wi. Kijan fè ou mande m pou m ba w esplikasyon an? Se nòmal pou m mande w esplikasyon, monchè. Ebyen, kijan de esplikasyon w bezwen nan men m la? Dòk la, tande m byen. M ba w ranpli yon misyon pou mwen. Depi avan m te mete w chita pou m te esplike w tout bagay. Lè m rive, m wè w fè bagay yo fason pa w. Max, rive sou mwen dwat. Di m egzakteman sa w anvi di a, pa pase kwochi. Ou wè li, dòk la. Kounye a w ap pase m nan betiz, pa vre? Se pa nan betiz m ap pase w, Max. Sèlman, m di w pale sa w gen bezwen. Oke, pa gen pwoblèm. Esplike m byen non, dòk la. Kijan fè se Nancy ki mouri a? A, Max, menm mwen menm m pa ka konprann bagay sa a. Monchè, vrèman vre m te voye Nancy al rele Avata pou l te ka vin tire Mia. M annik rete konsa, m tande yon bal pati bow. Lè m voye je m, m wè se Nancy ki blayi atè a tou long. Lè m kouri al kote l pou m te ka ba l premye swen, malerezman, li te mouri sou plas. Se vre dòk la, jan w ap pale a la, si w te nan plas mwen se konsa w t ap gad bagay yo. Sa vle di se konsa pou pitit fi m nan pase mal la a? Pou m byen di w Max, pitit fi w la pa pase mal. Pa di sa monchè. Jamè, pitit fi w la pa pase mal. Daprè ou menm, sa k fè l pa pase mal la? Max, se doktè m ye. Pitit fi w la te ka pase mal si toutfwa lè l te mouri a, m pa t pran kè a. Kòm imedyatman li te pran bal la, m te tou kouri al retire kè a pou m te kapab konsève l an vi pou ou, yon fason pou w pa t fè doub defisi. Men non dòk la, ou pa t dwe retire kè pitit fi m nan. Se pa Mia pou w te pran. Non Max, li pa t ap janm bon monchè, paske nan lavi ou pa dwe fè twòp gaspiyaj. Dòk la, m p ap ba w manti, fason w ap pale a la a sanble se konfyolo ou fè pou yo te ka tire pitit mwen an tande. Max, pa di sa monchè. E pa vre, pa wè bagay yo konsa. Sa w ap di a m pa konn anyen ladan l non papa. Di m non dòk la, ou pa t gentan wè figi moun ki te tire Nancy a? Non, m pa t wè anyen. Pou m byen di w jan bagay yo fèt la, se kòmsi se yon zonbi ki te antre sou mwen anndan. Di m non, e lòt demwazèl la, kote l ye? Se li menm wi m bezwen la. Max, se yon travay ou te voye m al fè pou ou. Poudayè, m pa sekirite w. Jan de kesyon sa yo, se sekirite w la pou w poze yo. Oke, pa gen pwoblèm. Sèl sa m te ka di w sou afè Mia a, pandan m t ap fè operasyon pitit ou a, lè m voye je m kote Mia te ye a, m pa wè si l moute, si l desann, paske l te disparèt sou mwen. M te atann se sa ou ta pral di m wi. M te atann ak sa. Sa k fè sa? Depi lè w te di m se zonbi ki antre sou ou a, mwen konnen ou t ap di m Mia disparèt sou ou. Dayè, se entèlijan m ye, m dòmi ak jan, m leve ak jan. M konn tout pawòl. Monchè Max ou fè m pale la twòp tande papa. Oh, apa misye koupe apèl la sou mwen. Lanmò Nancy sa fè m pa wè kisa pou m fè ankò. Ou menm James, degaje w rele Gloria pou w ka konnen kèk bagay non. Ah papa, sa m konnen m pral di avèk Gloria la? Mwen menm m pa kwè Gloria konnen anyen de sa k pase a non. James, pa fè m pale anpil tande, m di w rele Gloria. Pa gen pwoblèm papa, m ap rele l. Apa l pa pran apèl la papa? Se te pou l ki te pran apèl la. James, m di w yon bagay, ou pa vle kwè m. Kisa w di m nan papa? Jan Gloria kanpe a fè m santi l sispèk wi. Franchman m santi l koupab. Sa k fè sa? Paske l pa pran apèl la James. Ou menm ou pa gentan wè, ou pa gentan wè kou a ou menm. Tèt chaje papa. Antouka, fò m gen kontwòl Gloria tande, pou m ka konnen kèk bagay. Degaje w papa, sèl sa m ka di w, sa k rive Nancy a, m kapab di se ou menm wi ki lakoz. Sèlman, m swete w fè pridans. Poze w tande James, se pa timoun ou ye, sa w konnen? Papa, m bezwen pou n fè yon ti pale. On ti sòti m ta pral fè la a wi Clara. Ebyen papa ou pap ka sòti jodi a paske m bezwen w an ijans. Kisa w gen pou di m Clara? Ala de traka! Pou ti Clara gen bagay pou l di m. Ebyen pale non, kòm ou pa janm pale avèk papa w sanble s on bagay serye ou pral di m. Papa gen bagay m pat janm ko vle di w. Kòman, ki bagay ou pat janm vle di m nan Clara? Papa, ou sonje tout lè ou menm avèk manman m te konn plede nan kòk tout jounen an? Clara, m sonje tout bagay sa yo trè byen. Ebyen papa, se Sendy ki te konn fè maji pou w pa t vle wè manman m konsa. Ou wè sa k pi dwòl la? M te arive kite lekòl la akoz de bagay sa. O, m pa ka konprann non Clara. Kòman sa, kiyès ki te fè w pèdi lekòl la? Papa, se ou menm ki te koz m pèdi lekòl la. Kòman sa te fè rive menm Clara? Papa, m di w sa deja. Sendy te mete yon bagay sou ou pou w te ka bliye tout fanmi w. Menm kòb lekòl la manman m te ba w, Sendy te fè w ba li l pou l te ka regle afè l. Sa vle di, tout bagay sa yo se Sendy ki te koz yo la a Clara? Tout tan m t ap plede nan kont avèk Sofoni an, se Sendy ki te fè sa? Wi papa, se li menm. Okontrè se menm Sendy ki te kidnape m. Se li menm wi ki koz nou depanse tout ti bagay nou te genyen yo. O o, o o, o o, Clara sa k ap pase w konsa? Bon tout bagay sa yo t ap pase anndan an la epi w pa t janm di m sa? Papa, sa k fè m pa t gentan di ni ou menm avèk tout manman m sa, se paske m te bliye tout bagay. O, kòman ou te fè bliye tout bagay la? E kounye a, ki sa k pase nan tèt ou? Si toutfwa w te bliye tout bagay, jan w fè ap raple m yo kounye a, di m sa k pase? Papa, aprè Sendy te fin fè m bagay yo, li konnen m p ap ka di ni ou menm avèk manman m sa. Sendy pran yon chenn majik li met nan kou m yon fason pou m te ka bliye tout bagay. Kisa Clara? Bagay sa yo ki t ap pase anndan kay la la a epi m la m pa janm konnen? Sendy te fè pwòp madanm mwen mete m deyò. Se Sofoni wi ki t ap tolere l anndan an. Mwen menm m pa t janm nan tolere l. Lè m ta pwale pou m koupe tèt li a m sonje e Sofoni k te retire l anba men m. Sendy s on fouko de bò l ye wi papa. Menm Sendy sa a, li t ap pase manman m anba men woulo a wi. Kòman sa Clara? An palan de Sofoni, ou pa sonje Sendy te pale t la a li te di w Sofoni vwayaje? M sonje bagay sa a trè byen Clara. Bon se mwen menm li te di sa. Ebyen papa se yon tèt pawòl Sendy te ba w pou w pa t sispèk li, paske l te fè plan pou l te touye manman m. Pitit fi m, tanpri, bay Sendy zam nan pou l egzekite m pito. Paske m ta renmen aprè m fin mouri, pou lè Bondye ap ban m jistis mwen, pou se Sendy ki soufri. Men ou menm, ou trè timoun, ou p ap ka kanpe devan kòlè Bondye. Ah trèt pale anpil. Sendy, fè sa m di w la. Enben tal tann mwen pè machin nan. Pa gen pwoblèm Clara, tout bagay nan men w. Mwen pral gaye zizi w. Manman, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen fè kè w kase, m p ap tire w. Fason w wè m t ap pale avè w la, si m pa t fè sa li pa t ap bon pou ou paske Sendy t ap tire w. Ebyen Clara, kòman w pral fè pou Sendy pa konprann sa k ap fèt la? Men sa n ap fè manman, m ap tire anlè, ou menm w ap lage kò w nan dlo a. Lè m fin kouri ale w ap soti nan dlo a pou w ka al jwenn matant mwen sèlman. Piga w janm ale lakay la non. Lè lè a rive pou w vin lakay la, se mwen menm ki pral chèche w. Oke, oke, pa gen pwoblèm Clara, degaje w fè sa w ap fè a pou Sendy pa sispèk. Sèlman Clara, ou konnen zam pa bon pou timoun kenbe. Depi w fin fè sa w ap fè a, bay manman lougawou a zam li, paske zam pa bon pou timoun kenbe menm. Kisa Clara? Ou menm ki tout moun sa a? Sa vle di sa w t ap esplike m nan la se ou menm ki te poze aksyon sa a? Wi papa, jan w wè m esplike w la se mwen menm ki poze aksyon an. Mezanmi wo, gad on pitit m gen. Manman frenk! Ala de bagay. Clara, m pap ba w manti, m santi m fyè de ou anpil wi, dèske m te gen w kòm pitit. Konsa pitit mwen an te entèlijan la a? O Bondye papa, mèsi anpil wi pou gras sa a ou fè m nan. Tèt chaje papa, tout glwa pou Bondye. Ebyen, si se pat sa m te fè, bagay yo t ap pi grav wi. Sa vle di Clara, se Sendy ki poze gwòsè aksyon sa a? M pa di sa w di m nan pa verite non Clara, men pou m ta kwè, fòk m ta wè Sofoni avèk de je m pou l ap esplike m sa k te pase a. E anplis, m bezwen wè Suzanne tou. Papa, ou gen pou w wè Suzanne. W ap wè Suzanne menm jan avè m, tèt koupe, kabrit Tomazo menm plim menm plimay. Kòm m te gentan pale avèk manman m, li kay matant mwen an. Nou pral dèyè l sou machin nan paske m te di l lè lè a rive m pral chèche l. Clara, li te lè l te tan pou te di m al dèyè Sofoni la, paske m anvi wè l anpil. M anvi wè l, m pa ka tann ankò. Ok papa, pa gen pwoblèm, ann al monte machin nan pou n ale. Yow Zero sak pase menn? Ou pa wè patwon an plis sousye de pitit li a ki mouri a menn? Misye pa ba nou regle anyen pou li non bro. Pandan w ap pale a papa, sak pase a pa fè patwon an kontan menm non baz. M wè sa tou wi kolòn. Men misye se sòlda l ye, li pat dwe konpòte l konsa paske misye te vle pou n te tire lòt ti dam nan pou li. Si bagay la pase mal, se pitit li a k mouri misye te dwe konsole l. Paske depi w renmen koule san fòk san koule lakay ou tou. Monchè Avata m pap ba w manti, ti dam ki rele Mia a gen chans anpil wi papa. San manti bro, manzè gen chans anpil vre. Yow, m pap ba w manti Avata, ou menm tou ou mèt di Bondye mèsi wi. Sak fè sa? M pap ba w manti si James te yon move moun misye te ka fè patwon an pete tèt ou wi papa. Ah monchè, misye pa te ka fè patwon an tire m. Bon se li menm ki te fè m kite pòs la pou m t al jere madanm li pou li. An bro, ou di ou pa fè anyen ki mal, ou gèlè pè ki sak rive la menm, e pitit patwon an wi k mouri menm, e pa bagay jwèt non k fèt la. Bon ou sou on pòs ou kite dega sa rive epi w di w pa wè w fè okenn erè menm, lavi pitit patwon an pase mal monchè, bagay sa dwòl anpil wi freo. Antouka Zero, m pa ka di anyen nan bagay sa. Si genlè se konsa pou bagay sa te pase, paske Bondye fè afè l jan l vle. Daprè kalkil m fè, si m te la, m te ka mouri tou. Bondye k epanye lavi m, paske l wè s on inosan m ye. Tèt chaje wi frè m, antouka ou mèt di sa fò papa, paske si w te la m konnen w tap pete bal sou nèg sa, ou te ka mouri vre wi menn. Epi tou ann mete sa an kesyon, Kiyès ou panse k ka poze gwòsè aksyon sa a menn? Monchè Zero, m pa ka di w kiyès ki fè aksyon sa a non, men mwen menm tou m ap plede poze tèt mwen kesyon, monchè, jan nèg sa a pase l fè aksyon sa a, bon, nou pa ka di nèg paske nou pa t wè kiyès, li gen dwa se yon fanm tou wi k poze aksyon an. Antouka, jan moun sa a poze aksyon an, moun sa a se yon moun ki aksyonè anpil wi, gen dwa se yon snaypè li ye, si tout fwa se pa yon snaypè, gen dwa se on nèg ki fè sèvis sekrè li ye, paske nèg sa bon anpil sou men l. Monchè, sa w di a gen yon pa de verite wi Avata, paske jan w ap esplike m nan epi jan bagay sa pase a, gen dwa se on snaypè misye ye, oubyen gen dwa se on nèg tou ki fè sèvis sekrè, paske jan nèg sa antre la, on kote k byen sekirize, pou nèg la antre l tire Nancy, e anplis li leve mi a l al avè l. Monchè bagay sa dwòl wi papa. Tèt chaje wi Zero. Antouka papa, nap kite sa an kesyon, paske kanmenm, jan l ye jan l ye, patwon an gen pwoblèm la, patwon an gen pwoblèm wi papa, paske w pa janm konnen kòman bagay sa ka ye, paske si se yon snaypè ki vin pran Mia lotbò sa, ou mèt kwè m si w vle, patwon an ka jwenn bagay nan men l. Nou menm la tou fòk nou veye kò nou, fòk nou pa mete kò nou aladriv pou nèg pa pete tèt nou pou granmesi frè m. Tèt chaje wi frè m, antouka ann bay vag sou bagay sa. Magali, m te voye yon timoun kote w, ou pa t wè l? M te wè l wi Fodnè. Mèsi anpil. M pa t janm panse si se konsa bagay sa t ap pase nan. Antouka, ou fè pitit la, mwen pa t janm vin wè w. Jodi a la, m sot lakay mwen avèk tout bèt sa pou m pote ba w pou kwit pou manje. Mèsi anpil Fodnè. Jan m te razè la, m pa t kanpe sou anyen non. Antouka, mèsi anpil. Kon nou ban m bèt la la, m pral degaje m pou m chèche lòt bagay la pou m ka sizonnen l. Ebyen pa gen pwoblèm. Avan tou, ban m di w yon bagay, Suzanne. Konsa ou deside fè m pran wont, konsa ou pran tan w, ou pran san w pou w fè m pran wont kay Xavier, malgre m pale avèk Xavier, m sipliye nan pye l, li pa vle tande m, gade, men kounye a ou pèdi chans ou, wi, ou pèdi chans ou, kounye a ki moun ki pral pran w la? Di m non, ki moun ki pral pran w la? Se pa fòt mwen non mama. Se pa fòt mwen non, ou mèt tande m wi mama, se pa fòt mwen non, m pa konn kisa k te pase nan tèt mwen k fè m fè bagay sa a non. Ah? Se pa fòt ou? Ou gen kè ou di m se pa fòt ou Suzanne. Bagay maryaj ou gentan ap regle, kounye a ou fè m pèdi vye blòk ou la. Pou m byen di w Suzanne, pwòp mwen menm ou wè la a, m pa t gen chans marye non. Kounye a gade yon bèl chans ou te jwenn, ou kite l ale. Se ou sèlman m gen kòm pitit. Ou t ap leve tèt mwen, ou t ap fè m santi m fyè nan sosyete a. Wi m pa t gen chans marye, kounye a lè yon moun t ap pale avè m, m t ap kanpe nan boul figi l pou m di wi m pa marye, men pitit mwen marye. Kounye a w fè m pèdi tout bagay sa yo. M pral koresponn avè w. Mache devan pou n ale. Cheri, m byen kontan ou nan kay la. Se vre Clara gentan esplike m tout bagay, men se vèsyon pa w la ki plis enpòtan pou mwen, paske nou gen anpil bagay pou n pale e n gen lontan pou nou pa pale. Volmy, m santi m pa t ka tann ankò pou jou sa a rive. M santi m pa t ka tann pou m wè mwen menm avèk mari m epi pitit mwen chita menm kote pou n ap pale de move moman nou te konn pase yo. M dakò avè w wi bebe. Antouka, m santi m wont anpil wi. Franchman Sofoni, m santi m wont devan w. Ah bebe, sa k fè w santi w wont la? Wi bebe, m santi m wont, paske si w te mouri se mwen menm ki t ap koz lanmò w, akoz m te fè yon move rankont nan vi. Bebe, ki bagay w ap di konsa? Bay vag a bagay sa yo tande. Gen bagay ki plis enpòtan ke nou te pale. Pito w chita pou nou ka pale. Wi, kiyès sa? Kiyès ki nan pòt la m di? Moun nan pa reponn non Volmy. Ban m al gade pou m wè. Non cheri, ou mèt chita. Ou konnen w fatige. Fè yon ti chita pou w ka repoze. Kite m al gade kiyès k ap frape pòt la pito. O! Sofoni, apa pòt la ouvè pou kò l? Ou pa wè moun ki frape a Volmy? M pa wè moun non. O o! O o! Sa k ap pase konsa Sofoni? M pa wè anyen non. Volmy, m santi anndan yon ti jan etranj. Sanble se yon zonbi ki antre la wi.